Depi w wè rantabilite, ou wè rezilta siksè. E depi w wè rezilta siksè, pi devan ou wè konsantrasyon, sakrifis. Sa vle di, rantabilite li pa vini d'un coup. Rantabilite li pa vini otomatikman aprè ou fin swiv yon klas. Ou ka better swiv master class, klas trading ki pi bon an, ou pa janm rantab. Donk, pafwa se kisa ki konn koz? Li konn soti pa mank de konsantrasyon. Enben, pa ki mwayen moun sa li ka pwouve m li rantab? Sur le plan professionnel, donk li pa pwofesyonèl ditou, lè yon trader li amize l nan moutre w rezilta kòb l ap fè, oudimwens li moutre w ki kantite kòb jan l ap mennen bèl vi, alò wi, li ka moutre w yon videyo kote l ap byen pase kòm motivasyon, ki pa yon pwoblèm. Men kote l vin pwoblèm nan, se lòske trader sa a, li pran plezi l nan moutre w sèlman rezilta, pandan ke rantabilite li pa chita la. Sur le plan professionnel, donk yon trader, li sipoze moutre w ke li rantab gras avèk analiz ke li fè. Tankou si pa egzanp, li, depi byen avan ke analiz lan li valide, li gentan prezante w analiz lan, epi li mete l swa sou chanèl li, oubyen li mete l sou paj li, nenpòt kote an. Sa w wè li poste an, li touche take profit, ebyen trader sa ou ka di, ah, ban m swiv misye lòt semèn nan. Epi ou wè li pran abitid fè sa, majorite, pou m pa di tout, analiz ke li poste, yo touche take profit, ebyen la ou ka di trader sa, li se yon trader ki rantab. Donk se youn nan pi bèl fason yon moun li kapab idantifye yon trader ki rantab avèk yon trader ki non rantab. Zafè pou yon moun ap poste kantite kòb, swa pou l ap poste train de vie l, yon trader p ap janm itilize tèm sa pou l pwouve w rantabilite l. Men pa kont, li prè pou l moutre w analiz, pa ki chemen li pase epi li moutre w ke li rantab. E se youn nan rezon ki fè mwen kreye chanèl Biznis Lib lan pou m retire nou nan fè nwa. Anpil moun, yo manje kòb yo nan sa. Prezante yo bèl bijou, prezante yo bèl montay kòb ke y ap fè sou makèt la, pandan ke yo pa ka ba w dè analiz oubyen pou pwouve depi davans men kisa yo te di, pou yo pwouve w pwobabilite yo sou ki bò l te panche, ebyen moun sa a li pa pwofesyonèl. Yon pwofesyonèl se yon moun k ap pwouve w pa dè analiz. Tout moun p ap kapab montre w analiz. Donk se youn nan pi bèl mwayen ou kapab idantifye yon moun ki pwofitab avèk yon moun ki pa pwofitab. Yon moun ki pwofitab, l ap toujou prè pou l montre w analiz li, e yon moun ki pa pwofitab, l ap toujou prè pou l montre w tren de vi l. An rezime, pou yon daily, oudimwens nenpòt trader a, nan yon semèn, si l di konsa ke l ap ba w 5 analiz, ou wè 3 touche take profit, ebyen la ou ka di, ah, sa son trader sa, ban m swiv li, li sanble yon trader ki trè pwofitab. Mwen fè videyo sa nan objektif pou m anpeche nou menm k ap swiv Biznis Lib pou nou pa pran nan filè sa. Nenpòt moun ka t ap byen viv, l ap byen vire, epi li pran trading pou l kapab tann pyèj li pou moun dezespere ki reve rantre nan biznis sila. On moun ki di w li se yon trader pwofitab sitou, li sipoze pwouve w li pa dè analiz konkrè. Se pa lajan, se pa jan l ap viv, se pa nan kay l ap viv. Si se pa sou YouTube w ap gade videyo sa, c'est sûr ke videyo a pa konplè. Jis moute nan pwofil lan, w ap wè bouton oudimwens lyen YouTube Biznis Lib lan, l ap mennen w dirèkteman sou chanèl YouTube Biznis Lib. Lè sa w ap fin abòne epi ou aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn epizòd.